Yon manbo ki di m depi m fè l vini avan, l ap fil pou mwen nan pwogram Biden nan. M pull up sou li, m frape baryè a tòk tòk. Li di kiyès? M di se bon ransè. L di antre, fè dòk. Mwen antre, m pull up sou li. Manzè antre nan chanm mistik li avè m. Mwen wè tout imaj anndan. Men imaj ki nan lespri m, se fè l vini avan. Manzè avèk bèl ti rad de nwi l, bèl ti kilòt woz, tout venn sou kòk mwen miskle. Mwen ki se entelijan, m tou mache avèk yon ti bagay dlo glase. M kale tèt toutou, m plonje toutou tèt anba nan dlo a pou 5 minit. M wè manzè ap make pa, m pa konn si e transfòme l pral transfòme. M fout kilòt lonbòkyè, m fout li tèt toutou tchiyoup, manzè di, Kouzen, adye ayayay kouzen, se sa. Nouvèl mwen, w ap mouri baz. Hey fout, dyab mwen moute m to. M di jou m an kòlè, jou m an kòlè, jou m an kòlè, m a vomi san mwen ba yo. Manzè di, sa k ap fout vin pran w la? M di, ou menm sa k ap pran w la tou. Byen jwenn, byen kontre. M t al jwenn manbo a pou l fil pou mwen nan pwogram Biden, genlè se nan yon pwogram zonbifikasyon l ta pral fil pou mwen. Bon ransè t ap zonbi.